Gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se lendi 23 me 2022. Byenvini nan paj spò jounal Alawonnbadè pou maten an sou Radyo Ibo. Men kèk pwen nou pral wè nan jounal spò a. N ap genyen pou nou pale de aktyalite foutbòl lan sou plan Karayib avèk viktwa Violette Athletic Club ki ranpòte koup Karayib klèb lan yè swa. Violette Athletic Club nan yon match difisil kote l te a 10 kont 11 depi bonè nan match lan. Enben Violette malgre tou reziste e mennen Cibao nan tir au but. Se la Violette Athletic Club fè desizyon an, Violette ki ranpòte donk Koup Karayib dè Klèb 2022 a. N ap genyen pou nou pale de sa. Anpil fèt fèt yè nan Repiblik Dominikèn kote match foutbòl sa t ap jwe. Violette al bat Cibao lakay li, men Violette te kòm a domisil puiske te genyen yon gwo piblik yè dèyè klèb ayisyen sa, Violette Athletic Club. N ap pale de sa. N ap genyen tou pou nou fè lepwen sou aktyalite foutbòl la an Ewòp. Manchester City, dans la douleur, ranpòte tit chanpyon Angletè lan. Yon gwo comeback sou Aston Villa yè 3 a 2. E sa fè 4 tit chanpyon pou Manchester City sou 5 dènye ane yo. N ap wè tou k an Itali, Milan AC ranpòte tit chanpyon an. Milan AC ki fè yon trè bòn fen de sezon. Milan chanpyon d'Itali pou la premyè fwa depi 2011. N ap pale de sa. N ap wè tou aktyalite baskètbòl NBA a, puiske Golden State pase 3 0 dezòmè aprè viktwa l sou ekip Dallas lan yè swa. Rete branche pou detay, n ap pran yon poz, n ap tounen. Nou tout kote, yeah. Votre code de débit Unibank tout côté arrive à expiration. Nous vous invitons tout de suite à vérifier la date inscrite sur votre code. Si la date d'expiration est atteinte, renouvelez-la gratuitement chez les agents autorisés Unibank tout côté et dans toute succursale Unibank. Pour trouver un point de service près de vous, appelez au 22 99 20 20 ou tapez le star 555 dièse. Plus simple, plus rapide, plus proche de vous. Unibank tout kote. Paske Unibank tout kote. La 17e édition du tournoi de l'Unité de Ciba, 34 ans d'existence, est arrivée à sa fin. Vendredi 27 mai 2022, au local de Ciba, CFC Babiole présente le tournoi de Lille avec des rencontres masculines et féminines. 2 heures PM, junior filles, collège Marie-Reine Immaculée contre lycée Marie-Jeanne. 3 heures, junior garçon, CFC contre Jacques Roumain. 4 heures, catégorie féminine, Malfini Rouge de l'IHECE contre École de basket Maxime Antoine. 5 heures, rencontre internationale, match à sensation, Colegio Núñez de Santiago contre Cœurs Unis. Animation DJ Fire Mix. DJ Donji Mix. Invité, troupe de danse Caliente de Santo Domingo. Feka Danse d'Haïti, Jaguar Band et Soul Rasta Number One. Sponsor, Digicel, Sogebank, Dirimega, Sogexpress. Supporté par RTVC, RTG, Radio Ibo, Énergie FM, Alter Radio, Scoop FM, Radio N de Santiago, Unir FM, Radio Megastar. Pa bliye, rendez-vous choc à CFC, vendredi 27 mai, à partir de 2 heures de l'après-midi. Entrée 250 gourdes. Ciba, le meilleur championnat interscolaire du pays. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, pa lòt ke foutbòl. Foutbòl e la Coupe Caraïbes des clubs ki fini yè an Repiblik Dominikèn avèk la viktwa du Violette Athletic Club. Wi, e se donk yon klèb ayisyen ankò ki ranpòte tit lan ane sa a. Violette bat Cibao, klèb dominiken, an final nan tir au but. Yon match foutbòl ki te gen anpil tansyon ladan l, anpil presyon ladan l. Violette finalman ranpòte li avèk yon premye mitan kote o tou debi Violette jwenn yon penal abit la pa bay li. Se te yon fot, se te yon tak pa dèyè sou Stevenson Jeudi. Abit la te bay fot pou ekip. pou ekip Cibao a. Fò n di Violette ta pral konnen yon move moman a la 21èm minit de jeu kote ta pral genyen yon ekspilsyon e se te kapab tounan match lan puiske ekspilsyon sa te vini bonè, 21èm minit, Violette vin jwe a 10 aprè ekspilsyon Renato Lambert. Renato Lambert se youn nan defansè santral Violette Athletic Club yo, misye ki kenbe yon jwè nan kare a alòske l te fèk fin pran yon katon jòn. Sa se te yon dezyèm katon jòn ke Renato Lambert te pran, ki te donk sinonim de katon wouj e ki te tou bay ekip Cibao a yon penalti. Fò n di ke Blan Solo, Hérold Junior Charles, misye rate penal la, li choute sou poto. Match la te donk rete 0-0 e avèk ekspilsyon sa a de aryè santral, Rony Atimi, antrenè Violette Athletic Club lan, te oblije kouri vit ranplase yon atakan pa yon defansè pou te remete un peu de lòd nan ekip la. Nan ajisteman sa a, Kerlens Georges sòti, Cicéron rantre nan 24èm minit match la. E peu de tan aprè, Violette ta pral oblije fè yon lòt chanjman, men yon chanjman fòse, kote Michnyder Chéry rantre nan plas Stevenson Jeudy ki te blese. Violette, youn nan bèl aksyon l te genyen nan premyè peryòd lan, se Steven Saba ki te fè vrèman yon bèl aksyon an solo kote misye retire Blan Solo avèk yon kontwòl drib. Misye answit fè yon chapo e kontwòl kwis, pas an pwofondè pou Roberto Louima. Louima rate gòl la. Anfèt, Louima fè chout pye goch lan, men balon an ale sou gòlkipè a. Se te yon bèl okazyon pou Violette, men sitou yon aksyon spektakilè, ke se swa endividyèlman konsidere, lè w pran sa Saba fè a, ke se swa sou aspè kolektif kesyon an tou, piske sou aksyon an Saba konbine anvan l fè pas lan pou Roberto Louima. Match la te rete 0-0. Cibao te ka ouvri skò tou nan fen premye mitan an, si se pa t Wendy Saint Félix, aryè lateral dwat la, ki te stope yon chout Cibao pandan boul la te vrèman t ap pran wout kan an. Boul la te prèske sou liy de but lan. E lè Wendy Saint Félix fè tak sa a, se te vrèman yon sovtaj in extremis. 0-0 a la mitan ant 2 ekip yo. Dezyèm mitan an, se te yon match taktik, se te yon match mantal, kote Violette Athletic Club te pi souvan ap defann k ap atake. Yo te fè blòk ba, men yo te altène li, blòk ba pa moman, e pafwa Violette te pran chans li an atak. Violette te etonamman jwe byen pandan l te a 10 kont 11 lan, e yo fè chanjman pou yo fè yo, e yo rive 0-0 aprè 90 minit. Règleman konpetisyon an te di 0-0 aprè 90 minit, enben, se pwolongasyon k pou jwe 2 mitan 15 minit. E nan premye tan pwolongasyon an, pandan peryòd sa a, se te trè entans la ankò. Cibao te gen youn ou de aksyon kote l pa t pase twò lwen ouvri skò a. Gen youn se te maladrès atakan l ki pa t konnen pou l fè yon kout tèt oubyen yon kontwòl. E te gen yon mezantant, m ta ka di nan lespri li anpil konfizyon e aksyon pa t mennen gòl. 0-0 sou 120 minit. Donk, nou te oblije pase nan seyans tir au but. Se la seyans konplike, difisil, yon eprèv toujou redoutab. E nan seyans sa a, yon seyans ki te byen kòmanse pou tou de ekip yo, piske 6 premye tir yo, yo gòl. Sa ki vle di seyans lan te a yon moman de la dire 3 a 3. Dabò, se Cibao ki te choute anvan pa Juan Diaz. Steven, Steve Sanon, se gòlkipè ekip vyolèt lan, misye te gentan atè. Li lonje men l kanmenm dèyè boul la, men l pa jwenn li. Anfèt, Juan Diaz fè yon panenka pou l te ouvri seyans tir au but a fas o Violette Athletic Club. Premye tirè vyolèt lan, se te Steven Saba ki choute nan mitan kan an. Gòl, se te 1 a 1. Blan Solo answit, se te dezyèm tirè Cibao a, Erol Junior Charles ki te rate yon penal pandan match la, e te gen presyon sou do l, men li te byen choute pa l lan, Steve Sanon pa menm plonje, se te 2 1 a lavantaj de Cibao nan seyans tir au but a. Elivens Dejean choute answit, li make, gadyen an al nan bon bò a, men li pa rive fè arè a, Elivens Dejean te mete seyans lan a 2 2. Carlos Lopez answit kote Cibao mete l a 3 2, boul la pase anba bra gòlkipè vyolèt lan Sanon, e Cibao te 3 2. Answit Fabrice Jean pou vyolèt vin mete l a 3 3, misye byen choute l tou, prèske nan 90. Se te donk 3 tir au but konvèti dè 2 kote. Epi ta pral genyen premye rate a avèk Eric Paniaga, misye ki ale an fòs. Steve Sanon plonje se vre, men pye misye stope boul la. Se yon chout nan mitan kan an e Steve Sanon fè arè sa a fas a Paniaga e se te donk yon opòtinite pou Violette Athletic Club te pran devan nan seri sa a. E se sa k ta pral fèt pa Chilove Archelus ki te katriyèm tirè Violette lan. Misye byen choute. Se te donk a se moman 4 a 3 à l'avantage du Vieux Tigre, à l'avantage du Violette Athletic Club. E pwochen tirè lan, se te Carlos Heredia kote Cibao. Si l te rate, se fini. E si l te mete l, men seri a t ap kontinye jiske vè senkyèm tirè Violette lan. Men dènye tirè Cibao a, Carlos Heredia, misye rate l. Steve Sanon kenbe boul sa a sèk a de men. E se fini, Violette Athletic Club genyen nan seyans tir au but a 4 a 3. Cibao ki te byen kòmanse seyans tir au but an mal fini l. Cibao rate tou de dènye penal li yo. E sa te bay donk le titre à Violette Athletic Club. E se te bèl fèt sou teren Cibao a, piske piblik la anvayi teren an, piblik la anvayi teren an, fanatik yo te an majorite vin sipòte Violette Athletic Club. Nou konnen foutbòl lan, li pi fò, pi pwisan an Ayiti ke sou lòt bò zile a. E malgre Cibao te donk lakay li, Violette Athletic Club te genyen lajman plis moun ki te vin sipòte l. Evidaman, Repiblik Dominikèn genyen egalman yon gwo kominote ayisyèn k ap viv lòt bò a. Donk Violette chanpyon Karayib 2022, yo siksede nan palmarès lan, yo vini aprè Cavali nan palmarès lan, Cavali ki te pran tit la an 2021. Nou sonje ekselan pakou Léogâne Cavali yo ki te bat tou le 5 match ke yo te jwe yo. E wi, Cavali de Léogâne te chanpyon ane pase, Violette chanpyon ane sa. Yè, fò n di ke antrenè Violette lan, Rony Artimy, misye te repete menm 11 de depa nan final la pa rapò a ekip ki te kòmanse demi final la. Yon ekip an 4-2-3-1 avèk Steve Sanon nan kan an, yon defans santral ak Wilmon Horacius e Renato Lambert. Renato Lambert ki ta pral pran katon wouj la bonè, 21èm minit. Lateral goch lan se te Denilson Pierre, lateral dwat la Wendy Saint Félix. Anndan teren te gen kapitèn Steven Saba, bò kote l Dany Camille. Kerlens Georges te an milye ofansif pratikman kòm 10. Epi Elivens Dejean, elye dwat. Roberto Louima, elye goch, Stevenson Jeudy te nan pwent atak la. Se konsa Violette Athletic Club te kòmanse match la. Yon sistèm ki kwadriye tout teren an, ki souvan te ekspoze an defans toutfwa. Violette pran 6 gòl nan konpetisyon an sou 4 match li jwe yo, men gras a dinamik yo, angajman yo, fòs mantal yo, yo pwogrese pandan tounwa a. E m ap fè nou remake ke nan premye match la, Violette pran 3 gòl. Nan dezyèm match la, li pran 2 gòl. Nan twazyèm match la, li pran yon gòl e nan final la, li pa pran gòl. Sètadi, Violette ale crescendo au niveau de sa défense. Li, jan l te kòmanse a, se pa konsa li fini. Final la, li menm, se yon démonstration d'unité, yon démonstration de cohésion. Prèv jisteman ke defans sa a te ka reziste. Yon sipè piblik tou, Violette Athletic Club. Se tankou li te lakay li. Piblik la mete animasyon pandan tout match la pou pote Violette Athletic Club e pèmèt Violette rive genyen tit sa. Tankou n di l, yon ekip ki te pwogrese anndan konpetisyon an, m ap raple n sa, Violette te pèdi premye match li a, 3-0 fas a Cibao, e yon match ki te vrèman trè mal pase pou Violette Athletic Club, ki te donk mal rantre nan tounwa a. Answit, Violette te gen difikilte fas a klèb jamayiken an Cavalier. Match sa fini 3-2. Kote ekip jamayikèn sa a te ouvri skò pa Ronaldo Webster, men pa la swit Violette te fè gòl 1-1 an pa Elivens Dejean e gòl 2-1 an pa Kerlens Georges. Ekip jamayikèn nan te egalize ak Violette avan ke menm Elivens Dejean ta pral siyen yon double. Violette te finalman mete do Cavalier atè 3-2 e gras a siksè sa a, Violette te pran dezyèm plas klasman gwoup li a. Violette te donk kalifye pou lè demi final. E an demi final, Violette bat Waterhouse Football Club 3-1. Bèl viktwa pou Violette kote Waterhouse te ouvri skò. Violette te pa la swit egalize pa Roberto Louima epi yon dekabès de Stevenson Jeudi. E nan match sa a, gòlkipè Waterhouse lan te fè 2 grosyè fot de men. Sa te ede Violette sou wout lan. E Violette donk bat 3-1 e kalifye pou final la. E nan final la yè, 0-0 aprè 120 minit. Violette pran revanch li sou Cibao ke l bat nan tir au but, tankou n di l, 4 a 3. Yon ekip Violette Athletic Club ki prepare dan dè kondisyon vrèman difisil. N ap raple, pa gen chanpyona nasyonal premyè divizyon depi anpil, anpil tan la. E ekip la te antrene pandan yon bon ti tan san objektif. Apre sa, yo antrene, sachan ke yo pral prepare e vrèman fokis yo sou Koup Karayib dè Klèb lan. Yo antrene Tabar. Apre sa, ekip la fè 2 semèn Kwadèboukè, kote se pa t evidan ditou, anpil tire, presyon, se pa t fasil. Violette Athletic Club ki finalman te itilize tout sa yo pou te motive l pandan tounwa a. Fò n di ke konpetisyon an fini e evidaman genyen yon tablo donè avèk diferan distenksyon, diferan prim ke Concacaf lan desène yè. Genyen Fair Play Award, rekonpans pou ekip ki te pi fair play pandan tounwa a, ki al jwenn Waterhouse Football Club, klèb jamayiken. Meyè jèn jwè konpetisyon an se Stevenson Jeudy ki pran ni. Jeudy, ki se ansyen jwè America des Cayes, ki ap jwe nan Violette, ki te fè 2 gòl an demi final pou Violette. Se misye donk ke yo eli meyè jèn jwè. Elivens Dejean fini meyè jwè tounwa. MVP Elivens Dejean, misye ki te fè 2 gòl kont Cavalier SC nan dezyèm match ekip Violette lan. E se te dezyèm match de poul ke Violette te bat 3 a 2. Elivens Dejean te elye dwat pou Violette nan konpetisyon sa a. Misye fini meyè jwè tounwa a. N ap note ke Dwayne Atkinson fini meyè bitè. Epi twofe pi bon gòlkipè a, se Miguel Lloyd, gòlkipè Cibao a, ki jwenn ni. Steve Sanon, gòlkipè Violette lan, te ka jwenn twofe sa a tou. Misye ki stope 2 penal nan seyans tir au but a. Men se gòlkipè Cibao a ki resevwa distenksyon an. Vwala, donk, o nivo tablo donè konpetisyon an. An nou raple palmarès resan konpetisyon sila a. An 2015, se Central Football Club ki te ranpòte tit lan, se yon klèb trinidadyen ki te fè viktwa sou yon lòt klèb trinidadyen, W Connection. An 2016, Central Football Club te repete tit lan. Yo donk te fè back to back 2015 e 2016. Se yon klèb trinidadyen ki te bat ankò W Connection. Donk, 2 klèb trinidadyen sa yo, 2 ane de suit, te rive an final. Fò n di an 2016 lan, nan menm ane sa a, Don Bosco te fini twazyèm. An 2017, se ta pral dominasyon dominiken yo. Cibao chanpyon an 2017, Atlético Pantoja chanpyon an 2018. Cibao te chanpyon sou klèb trinidadyen an San Juan Jabloteh. E an 2018, Pantoja te chanpyon sou klèb jamayiken an Arnett Gardens nan tir au but. An 2019, la viktwa jamayikèn, se Portmore United ki te chanpyon sou Waterhouse Football Club. Epi 2021 e 2022, n ap raple ke 2020 pa t gen konpetisyon akoz Covid. Epi an 2021, lè konpetisyon an tounen an, se double ayisyen an, back to back pou peyi a. 2021, Cavaliers chanpyon sou klèb Suriname nan, Inter Moengotapoe, e 2022, Violette Athletic Club chanpyon sou klèb dominiken an, Cibao. Vwala donk yon ide sou palmarès resan konpetisyon sa a, la Coupe Caraïbes des Clubs ki chak ane reyini les meilleurs clubs de la Caraïbe, donk pi bon klèb ki soti Jamayik, Trinidad, Sendomeng, Suriname, etsetera, pou batay. E ane sa a, se donk Violette ki ranpòte tit lan. Félicitations aux Vieux Tigres, Violette Athletic Club ki fè drapo a flote yè an Repiblik Dominikèn. On bon moman pou Ayiti an sè tan difisil pou peyi a. N ap kite aktyalite foutbòl lokal la pou n di w k aletranje, ekip Manchester City a ranpòte Premier League lan yè. On viktwa 3-2 sou Aston Villa nan yon match kote Aston Villa mennen 2-0 jiska la 76èm minit de jeu. M pa bezwen di nou Manchester City te nan cho. Enben wi, yo fè viktwa sa a avèk Aston Villa ki mennen 2-0. Yo ouvè skò nan 37èm minit de jeu sou yon kout tèt de Matty Cash. Yo fè 2-0 a sou yon gòl de Coutinho, yon gòl ki soti depi nan pye gòlkipè Aston Villa a. Answit, chout Coutinho a rasòl premye poto, fè rès travay la. Men City, nan yon entèval de 4 minit, pral fè 3 gòl pou te fè viktwa. Anfèt, 5 minit, 3 gòl. Dabò Gundogan de la tête, sur passe de Raheem Sterling. Answit, Rodri fè 2-2 a, yon chout rasòl, kwen poto, bèl enteryè pye de Rodri, bèl pas tou sou kote goch lan de Zinchenko. Epi gòl 3-2 a, se te ankò entènasyonal alman Gundogan ki fè li sou pas de Kevin De Bruyne. Lè gòl 3-2 a, evidaman m pa bezwen di nou, stad kraze, Etihad Stadium nan an ebilisyon. Manchester City te gen desten l nan men l, li te jis konnen l gen pou l bat epi l ap chanpyon. Se egzakteman sa k fèt, yo ranpòte tit lan, malgre Liverpool li menm genyen Wolverhampton lòt bò a, 3 gòl a 1. E sa pa t fasil non plis pou Liverpool, kote Wolverhampton te mennen 1 a 0. Match sa te 1 a 1 jiska la 84èm minit, jiska gòl sa de Salah ki te debloke sitiyasyon an pou Liverpool. Donk Liverpool bat, City bat, se donk City ki ranpòte tit lan. Manchester City ki ranpòte 4 tit chanpyon d'Angletè sou 5 dènye ane yo. Nivo dominasyon sa a, se sèlman Manchester United ak Liverpool ki te fè li par le passé. United resaman e Liverpool nan debi ane 80 yo. Fò n di ke depi lè chanpyona Angletè a egziste, donk de 1888 a nos jours, United se ekip ki pran pi plis tit lan, 20 tit chanpyon. Liverpool dezyèm, 19 tit chanpyon. Arsenal twazyèm, 13, Everton 9, Manchester City 8. Donk City nan top 5 klèb ki pran pi plis tit chanpyon Dangletè nan listwa. Fò n di ke meyè atak chanpyona a se te Manchester City, 99 gòl. Meyè defans lan se te egalman Manchester City ki pran 26 gòl. Yo te gen yon diferans gòl plis 73, sa ki se dezyèm pi gwo diferans gòl ki janm fèt nan istwa konpetisyon an. Vrèman enpresyonan Manchester City e sezon sa, Guardiola bò kote pa l pran yon katriyèm Premier League kòm manadjè. Misye rejwenn 3 lòt manadjè ki anvan l te pran omwen 4 Premier Leagues, Sir Alex Ferguson, Bob Paisley e George Ramsey. Vwala donk Guardiola ki fè yon lòt tit ankò de chanpyon nasyonal, se espesyalite li. 10 tit chanpyon nasyonal an 13 an de karyè kòm coach. Enben wi, il faut le faire. Tableau d'honneur lan an Angletè, City chanpyon, 93 pwen, chanpyon jan n di l la katriyèm fwa an 5 an. Liverpool fini dezyèm, 92 pwen. Domaj pou Liverpool, sa fè dezyèm fwa sa rive l, li fè plis pase 90 pwen. Sa ki se temwanyaj yon sezon eksepsyonèl an klèb e an chanpyona. Liverpool fè 92 pwen malgre sa l pa chanpyon. Sa te rive l deja, e nou sonje an 2019. Liverpool donk dezyèm, Chelsea twazyèm, Tottenham fin katriyèm. Donk 4 ekip sa yo pral jwe Lig dè Chanpyon. City, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Arsenal rate kalifikasyon Champions League lan, yo fini senkyèm. Arteta, antrenè a, di l fyè kanmenm de pwogrè Arsenal nan konpetisyon an. Li raple tou ke ane pase, Chelsea te kalifye pou Lig dè Chanpyon a 67 pwen, pandan ke yo menm yo fè 69 ane sa a, yo pa kalifye. Vwala donk Arsenal fini senkyèm, li pral jwe Lig Europa. Manchester United fini sizyèm, li pral jwe li menm tou Lig Europa. Burnley, Watford e Norwich, ekip sa yo desann an dezyèm divizyon. Donk Leeds United sove in extremis. Epi kote meyè bitè, Mohamed Salah e Heung-min Son, yo chak lan fini a 23 gòl. Donk ko meyè bitè de la Premier League sezon sa a. Pa kont, se Mohamed Salah ki pou kò l fini meyè pasè desizif. Li devanse koekipye l nan Liverpool, Trent Alexander-Arnold. Epi an Itali, Milan AC chanpyon tou. Milan AC genyen tit chanpyon d'Itali a aprè viktwa l 3-0 sou Sassuolo. Yon match ki te 3-0 a la mitan. Olivier Giroud fè 2 gòl, youn sou pas de Raphaël Leao e yon lòt sou pas de, an fèt, Raphaël Leao ankò, 2 gòl ki sanble prèske menm konbinezon an ki te mennen gòl yo pou Olivier Giroud. Double pou Giroud, on gòl tou de Franck Kessié ki fè 3-0 a, pye goch. Misye fè gòl lan kote gòlkipè advès lan te jis salye balon an. Donk, le titre pour le Milan AC ki chanpyon pou la premyè fwa nan Serie A depi 2011. Yo ranpòte tit lan sou Inter de Milan. On gwo sezon pou Milan AC, fen de sezon solid tou, kote yo bat tou le 6 dènye match ke yo jwe yo. Yo rive soti nan pyèj kèlke match ki pa t fasil. Yo bat lakay Sassuolo yè, men te gen anvan sa viktwa 2-0 sou Atalanta, 3-1 kay Hellas, 1-0 sou Fiorentina, 2-1 kay Lazio, se pa t fasil, 2-0 sou Genoa. Vwala donk pou le Milan AC, chanpyon d'Italie. Tablo d'honneur lan an Itali, Milan AC premye, chanpyon, 86 pwen, Inter dezyèm, 84 pwen. Napoli fini twazyèm, 79, Juventus fini a 70 pwen. Sa a se top 4 la. Lazio fini senkyèm, Roma fini sizyèm. Donk 2 klèb Wòm yo pral jwe la Ligue Europa. Ekip ki desann an dezyèm divizyon se Cagliari, Genoa e Venise. Vwala, meyè bitè a se Immobile ki fè 27 gòl. N ap fini pou nou di w ke yè swa nan baskètbòl NBA, Golden State bat Dallas, e sa fè 3 0 pou Golden State nan final konferans Wès lan. Yo bat 109 a 100 avèk 31 pwen e 11 pas desiziv de Stephen Curry. Donk Golden State prèske nan final konpetisyon an. Vwala ki mete yon pwen final nan paj spò jounal alawonnbadè pou maten an sou Radyo Ibo. N ap swete w pase yon bòn jounen e yon bòn semèn sou 98.5 FM Stereo an. Chak maten nan jounal Alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate.